Guys, kijan nou ye, nou anfòm? Pandan m ap travay la, sa pase nan tèt mwen pou m vin fè yon ti pale avè nou. M santi gen yon moun ki ta dwe tande sa. Ki diferans nou fè ak yon moun ki gen lajan ki san vizyon ak yon moun ki pa gen lajan ki gen vizyon? Sa se mwen menm, mwen wè l konsa. Petèt moun ki gen lajan an se leve l leve li vin jwenn manman l, papa l, yon fanmi kite l pou li. Petèt moun ki gen lajan san vizyon an se nan yon lotri l genyen. Brèf. E moun ki gen vizyon an, ki pa gen lajan, manman l a papa l pa t kite sa pou li. Ann ale, moun ki gen lajan san vizyon, premye bagay li pral wè se gaspiye san kanpe, paske se pa li ki te redi fè l. E lè w al renmen avèk jan de moun sa yo, demen si Dye ve ou mèt kwè m, w ap soufri kanmenm, lajan ap fini. Men moun ou wè ki gen vizyon, ki poko gen lajan, m di poko gen lajan, paske moun sa ap gen lajan kanmenm. Paske depi w wè moun nan ap travay, tout sa l reve, li fokis, se pou biznis, ou mèt kwè m, l ap gen lajan kanmenm. Kisa m vle di? Se de menm si w wè ou nan kay avèk mari w, ou menm ou se yon fi, ou wè w ap gaspiye san kanpe, w ap travay, w ap gaspiye, mari w pa di w anyen, poze tèt ou kesyon. Oubyen poze mari w kesyon. Sa k pase bebe? Paske nèg ou wè ki kite w gaspiye a, ki pa janm di w anyen, medam Temu yo kòman nou ye? W ap achte sou Temu, ou sou Amazon, ou san limit, w ap achte de bagay initil, ou achte yon pè tenis, 2 pè, 3 pè, 4 pè. Ou gen 6 pè. Ou pral kouri pou 12 li pa di w anyen, poze tèt ou kesyon. Wè, paske gen yon demen. Pafwa, nou konn sipri, lè nèg sa kite n ap depanse, n ap gaspiye, li menm l ap regle lòt afè l pou l kapab kite nou. Lè l fè bilding li oubyen w tande l achte yon lòt kay, yon lòt kote. Paske ou menm ou pa t janm met tèt ou ansanm avè l pou nou te fè yon bagay serye. Lè nou rive nan moman sa yo, guys, poze tèt nou kesyon. Paske sa ke nou youn ta dwe fè nan 10 an, lè nou met tèt nou ansanm a 2, nou fè l nan 2 zan. Paske lè ke nou pa met tèt nou ansanm, nou fou. Nou gaspiye a dwat a goch, pa gen okenn vizyon. Pou m tounen nan sa m t ap di a, lè w wè nèg sa ki gen lajan san vizyon an, ou mèt kwè m. Aprè kèlke tan, p ap gen lajan ankò. E ou menm ki t al abò nèg sa, w ap kriye. Wè nèg ki gen vizyon, ki poko gen lajan an, al abò l. Ou konn pou ki rezon? Paske lè w wè l vin gen lajan, lajan sa p ap janm fini. Premyèman, lajan sa ap nan men l, l ap toujou wè pou l ogmante l, pou l fè l vin pi wo. Lè konsa, lè w abò nèg sa, w ap byen pase. W ap byen pase san okenn pwoblèm. Men lè ke w wè yon nèg, ou yon fi wè l pa janm kesyone w de sa w ap antre pou l di w cheri arèt, ou gaspiye twòp. De menm pou gason an, aranje w. W ap pran yon kou sipriz kanmenm. Ou mèt kwè m wi. Aranje w, w ap pran yon kou sipriz kanmenm. Mete tèt nou ansanm guys pou nou viv. Paske sa ke yon grenn ka fè nan 10 an, nou kapab fè l nan 2 ane. Tande m. Tande m. Se pa yon dwa. Men konprann sa m di yo ap itil ou. A bon entendeur, salut.